Hey, zanmi pa m, sa k ap fèt? M ta renmen welcome nou sou Fiksyonè kote nou pral dekòtike tout mo ki gen rapò avèk domèn finans nan mwens ke 1 minit. Mo m pral eksplike nou jodi a se asset. Se pa asyèt non nou konn manje a non, men asset. Asset la li menm se nenpòt bagay ke ou menm ou genyen ki gen yon valè. M ka di tou, se yon bagay ke ou menm ki se ou menm ki mèt li e ki vo yon ti, ki vo lajan, ki vo yon ti tchotcho. Jeneralman gen plizyè tip de asset, but majorite de fwa yo toujou kategorize yo nan 2 kategori. Premyeman, premye kategori a se tangible asset. So sa se asset, sa se bagay ou genyen ki ou menm ki vo lajan e ou ka manyen yo tou. Pa egzanp, si w gen yon machin, si w gen yon kay, si w gen yon chèn oubyen yon bijou de kèlkonk. Ou konprann? Dezyèm kategori a se intangible asset. Sa yo, yo vo lajan men ou pa ka manyen yo. Majorite de fwa, pa egzanp, ou ka wè se si w gen yon biznis, si w gen yon patent, yon copyright, sa yo konnen yo vo kòb men ou pa ka manyen yo. Yon lòt fason ke m renmen eksplike asset se nenpòt bagay ou genyen e ki ou menm, nenpòt bagay ou menm ou genyen ki mete kòb nan pòch ou chak jou oubyen chak mwa. Depi bagay la peye w chak jou, chak mwa, ebyen ou ka konsidere l kòm yon asset. Pa egzanp, si ou achte yon kay, epi ou lwe kay sa a, ou mete l nan fèm, epi chak mwa moun ki rete nan kay la ap peye w kòb rent, then ou konnen kay sa li menm l ap met kòb nan pòch ou chak mwa. Ou konprann? Sa ou ka di sa se yon asset. Si w gen yon machin tou, epi ou kondwi Uber avèk ou Lyft avèk machin nan, sa tou ou ka di sa se yon asset paske li mete kòb nan pòch ou chak jou. Ou konprann? So, next time, pwochèn fwa ou al yon kote ou tande moun nan ap pale de assets, ou ka ouvè zèl ou paske kounye a la ou konn sa asset la vle di. Alright? Cool. A la prochaine.